Jodi an la, nou pa rete anpil polisye nan peyi a. Dayè efektif la te trè redui pa rapò ak kantite moun k ap viv nan peyi a. Tande byen sa m ap eksplike la. Efektif polisye n te gen an te trè redui pa rapò ak kantite moun k ap viv nan peyi a. Men, paralèlman, gon lòt bagay n ap viv la a, sè ke chak nèg ki swadizan se otorite, li gon kantite polisye ki nan do l. Sa di nou gon kantite polisye ki an detachman. Polisye sa yo ki an detachman an, se kòmkwa m te kapab di nou, antre giyimè, popilasyon an pèdi yo. Tande byen Yves Demarco. Paske lè popilasyon an difikilte, polisye sa yo ki an detachman an, yo pa o sèvis popilasyon an. Yo o sèvis patwon ke yo detache ak li a. Sa vle di nou deja pèdi yon kantite nan polisye sa yo. Mezanmi, nou pa mande m koze, paske mwen m te ap fè ti fouyapòt, epi m ap tcheke, e pa 2 polisye t lage pye yo la a non. Enben, fò n di bagay la, se nou pa ap kache kache alòske pèp la ap rive yon moman la, yo ka wè nwa nèt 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 devan je yo. Fò n di peyi a verite. Fò nou di pèp la verite paske, ekoute, non sèlman m di n gon kantite polisye ki an detachman ak yon seri de otorite. Bon, m ap gade Ariel ayè la. M te pale n de Ariel avan yè. Ou pa gad, gad, gade nèg ki nan kòtèj Ariel Henry. Kisa Ariel Henry itil la Repiblik? Anyen! Bernard Printemps, tande byen, kisa Ariel itil peyi a la? Anyen! Yo jis ap fè lajan, pase nou nan betiz, pran dola 50 dyaspora a, pran santim sou apèl telefonik yo, miltipliye milyon, epi kòb yo ap kolekte, yo ap woule gwo machin, gwo figi, yo ap woule sou fatra, Pòtoprens sal tankou peny ti dan, epi fay anal tande, lajan k ap brase, epi chak nèg sa yo, bon, m ap gade la, menm chèf polis la, mwen Elbe, m te wè Elbe de pa lontan la, mwen, oh, oh, nèg m wè dèyè Elbe, m sezi wi. M sezi. M di oh! A on e chèf pou l e nòmal bon. E premye chèf li ye papa. E fò l gen moun avè l paske ou konnen. Ou konnen bagay jan bagay la ye la papa ou pa ka ou pa ka kòmsi ap lage kò w vag vag. Ou konprann sa m di w? Sa di, lè w ap gade kantite polisye ki an detachman ak otorite, Bon, menm André Michel la m tap gade avèk nonm e mari jounalis la. Sa kap pi, sa kap kraze dignite lôt bò a. Kòman mouche rele Pierre Richard? Misye depatcha dignite nèt li menm, pa li pa rete yon ma ankò. Li depatcha dignite. Bon, m tap gade avèk André Michel la. Pil, ba, yo chaje nèg avè yo. Sa di tout nèg sa yo, yo gen moun avè yo kap ba yo sekirite. Peyi, pou yo peyi ap byen mache, y ap byen mennen. Alòske pèp la nan sitiyasyon konplike. Ebyen ekoute, anplis de polisye sa yo m di w ki an detachman yon seri de nèg, yon pakèt anpil ladan yo ki pa itil peyi a anyen. Paske gen nèg kòm se yon polisye an detachman avè l, ou di bon nèg sa a, se yon nèg ki itil la repiblik yon bagay. Sa di li pa ka lage toutouni. Men gen yon seri de valpa ki pa itil peyi a anyen, alòske se yo t gen polisye avè yo. Sa fè 1. Ebyen kounye a sa k pase la, chak jou w tande polisye ap viktim. Ou wè ti nèg ak sapat, ti kokorat tou sal valpa k ap imilye de polisye. Tande byen Jòj Matiren, Doni Anri, ou wè ti vagabon, ti nèg ak sapat k ap imilye enspektè de polis, k ap imilye komisè de polis. Gade, gen komisè bak ki vin Kwadèboukè, misye te kòmanse fè yon ti jefò wi. Misye pa pridan tou. Misye annik rive la l al rete nan bab Vitelòm, nèg yo manje l. Nèg yo manje l. Nèg yo manje enspektè Ismay nan Kwadèboukè. Yo manje enspektè Lalo, pou m site sa yo sèlman. Sa di, pandan gen polisye k ap tonbe, ti ajan, bon, si enspektè komisè ap tonbe, m pa bezwen di w pou ti ajan 1, ajan 2, ajan 3, ajan 4, ki pa sou anyen. E pandan m ap pale avè n la, gen yon pakèt ki lage pye yo. Yo lage pye yo. Gen anpil la ki m pale avè yo, ki gentan rive Etazini la, trankil nan Biden. Gen plizyè la ki deja lage pye yo pase pa Nikaragwa, lòt fwa yo vin kanpe vòl Nikaragwa. Gen la ki gentan pase Nikaragwa t rive Meksik. Gen plizyè la k Meksik. Gen ki lage kò yo sa fè kèk tan la ki lage yo sou Chili, gen ki lage yo sou Brezil. Byen ke m wè yo kanpe vòl Brezil ki se yon veritab skandal. Paske kòman nou pa ka kanpe yon vòl imanitè ke moun yo peye, gen fanmi k ap soufri, gen paran la, timoun ki bezwen al wè pitit yo, gen pitit ki bezwen al wè paran yo, viza yo fini. Men nou mechan, nou kriminèl anpil. Ebyen, pandan w wè gen gon rediksyon de kantite polisye n gen nan peyi a pou garanti sekirite popilasyon an, tande, tande sa k pase la. Pandan gon rediksyon de polisye, n ap viv yon recrudescence de la violence, yon ogmantasyon de gangs armés à travers tout le territoire national. Bagay yo tris anpil. Sa di, polisye ap diminye, polisye ap nan kache, polisye ap kraze gite sa, e kounye a gon lòt malè pandye, m t ap pale a yon polisye la. M ap pale avè l, m ap di l sa, paske m di men, lè w ale la, sa w fè, w remèt materyèl, li di non, li pa gen tan remèt materyèl li. Men yon lòt malè pandye sou tèt nou la a wi. Bon, pou m pa egzajere, 90 pousan polisye ki lage pye yo, yo pa remèt materyèl yo nan enspeksyon jeneral oubyen nan seksyon lojistik polis la. Sa di, yo kenbe materyèl yo paske sa k rive. Lefè ke yo ankò an fonksyon, yo pa ka sèlman di yo p ap la, yo p ap kite yo ale. Yo lage pye yo. Gen se lè yo rive, tande wi, se lè yo rive kote yo rive a, yo sinyale yon kòlèg yo, yon zanmi yo, a monchè m pa la non apa. Dayè wè, se yon peyi difisil. E si nèg la ap lage pye l, li pa pral kouri di sa. Se lè l fin rive l asire l li rive pou l sinyale ke l pa la. Kounye a, 90 pousan polisye sa yo, materyèl polis la rete nan men yo lakay yo. Bon gen youn m pale l di m se yon zanmi l li bay kenbe zam ni avèk lòt bagay materyèl ke l te gen nan men l. Yon zanmi. Bon, mwen menm, ban m di yon ti bagay, m te di sa nan yon tèks. Jan Ayiti ye la a, si yon nèg vle fè 2 jou sou tè a toujou, pou ke strès, pou strès pa pote w ale, gon jan pou w kanpe wi. Paske peyi a, bon m di w, peyi a stresan anpil wi, ceci à tous les niveaux. Peyi a stresan anpil. Enben se nan optik sa a ke m ap vin sou sa talè, pou wè ke, pou wè ke Mariani atè a la a, li rantre nan, tande wi, a ou pa mete entèdiksyon de pa faya, nèg la pa fè anyen, li pral yon vyolasyon wi, pou mete entèdiksyon de depa pou yon moun, fò moun nan enplike nan yon bagay, nèg la se yon polisye li ye l ap travay li legal, ou pa ka mete entèdiksyon de depa pou li, ou konprann, ou te ka toujou mete restriksyon men ou pa ka fè sa. Bon, nou konsyan peyi a pa bon. Kiyès ki la? Gon pakèt polisye k ap ekri m chak jou. Men polisye sa yo riske vi yo. Yo aksepte travay. Desanm pral rive la a. Polisye Kwadèboukè pa egzanp, gen anpil la a ki sou travay. Men ki akonpayman yo jwenn? Bon, si, bon, bon m di yon ti bagay. Si wo kòmandman polis la, si chèf CSPN yo gen koneksyon ak bandi, Kisa sa pral itil on ti polisye li menm ki pral kòmsi ap kraze kòl etc pou la patri? Men non! Pa gen bagay konsa. Pou genyen jisteman rezilta fòk gen solidarite de kò. E solidarite de kò m ap pale an, li pa sèlman ale nan mitan ti polisye yo. Lè m di ti a se yon fason pou m di nou ajan ki pi ba yo. Sa di, solidarite de kò la, li pa sòti sèlman de ti polisye yo, ti ajan yo. Se tout kòmandman, se tout chèn nan polis lan, ikonpri CSPN, ki pou bay rezilta eskonte. Bon, si yo nan vòlè, yo nan gang, zanmi yo se gang, zanmi yo ap di yo, yo te bay pouvwa sou san, wè yo Vitelòm, zanmi yo. Sa di, kounye a, kisa w pral di yon polisye ki santi lavi l menase fòk li lage pye l? W ap tann li pran yon bal mawon pou di, ou te wè sa pou li? Mwen menm, bon m di w yon ti bagay, m pa, m pa, m pa, m pa nan ipokrizi ak moun. Si w ap chèche yon ipokrit, pa kote m ladan l. Kote bagay la ye a, sa m konprann nan se sa m ap di w. Si peyi a te bon, mwen menm m pa t ap kote m ye a. Sa di, si polisye a santi l an difikilte, li wè fòk li lage pye l, depi e bagay, e pa bagay moun li vòlò. Se pa moun li touye, li pa fè zak, li pa nan dwòg, nan kidnaping. Sa m pral di, kounye a m pral di nou pou m di non, e w ap sèvi la patri se vre, ou te prete sèman pou sèvi peyi w, sèvi peyi w ki bò? Gon polisye m konnen, misye di m TT li p ap pati. Misye fè tout efò l konnen kòm jenn gason ki antre nan polis lan. Misye se yon nèg ki trè pwofesyonèl, nèg saj. Misye kontante l de ti kòb yo ap peye l. Misye sanble ti lajan li fè prè. Misye achte ti tè l pou l fonksyone. Misye marye, etc. L achte ti tè l pou l konstwi. Bandi pa pran l nan men l. Kounye a w pral di, e polisye l ye, sa l pral fè? Kòmsi, nèg la fè tout sa t genyen pou l viv nan peyi l kòm jenn gason. Puiske moun ki wo plase yo, yo dakò livre peyi a bay gang, kounye a m pral mande yon ti polisye, oh, ou te prete sèman pou sèvi patri w, goumen, goumen kont kiyès, ak kiyès, pou kiyès? Sa ki pi grav nan bagay sekirite a, se paske trèt yo se otou de menm polisye yo ye wi. Konbyen fwa ou tande operasyon ap mennen? Tande byen, konbyen fwa ou tande operasyon ap mennen pandan ti polisye yo ap avanse vè sijè a, vè sib la, epi ou tande gon apèl ki pase, swa sou radyo, oubyen nenpòt jan sa ye, epi gon lòd ki bay pou di kanpe operasyon. Ou pa konprann sa? Alòske bandi yo, yo kale pi rèd, yo ap imilye n, y ap pase n nan tenten, pase n nan betiz. Kounye a w wè ti vagabon, w wè, k ap imilye polisye, k ap choute tèt polisye, kadav. Epi nou tout dakò? Bon m di w ti bagay, mwen menm, bon m di w, nan nivo Ayiti ye la, pa gen kòmsi kado oubyen bere oubyen ap tante pase sou kote, se di l jan l ye. E sa t fè avan yè m di w pnh s on enstitisyon ki chaje foulay ladan l. Pe enpòt yon moun ap di TT, non, ou pa nan eta de dwa, ou pa respekte dwa moun. Ban m di w yon ti bagay. Bandi yo nan eta de dwa yo menm. Bandi yo respekte dwa moun. Ou menm moun nan dwa zimen k ap di w o, ou fò w pa preche bagay sa yo, yo pa epanye non. E nan twou yo yo kache wi. Avan yo pran lari, yo veye anwo, yo veye anba pou yo wè kòman lari a ye wi. A mwen ke si, sof sa k nan gang yo. Sa di, on peyi ki fini nan men nou, pèsòn pa epanye. M ap tande on istwa, kòman nèg ak zam nan Latibonit gaspiye on demwazèl. Se on bagay grav wi. M ap tande bagay la, dlo ap ponpe nan zye m wi. Le simple fait que jèn fi a li pa deside pou l nan relasyon ak chèf gang nan. Malgre tou m aprann menm nèg sa yo te fè kadejak sou li deja. Li pa dakò renmen ak li di l pa p renmen ak bandi. Nèg yo egzekite l paske l refize chèf. E malerezman se prèske tout kote sitou nan rejyon metwopolitèn nan se konsa l ye. Sa di lè yon paran gon jèn fi l ap leve nan geto a, si w wè Bondye fè l gras, li leve, anyen pa rive l, sa w konn priye a kontinye priye l. Paske kote l ye nan geto a, se bandi yo deside sou li. Pa gen bagay ou tande nèg inivèsitè, lòt ti jèn k ap soti sou lòt kote etsetera, vin renmen a tèl fi, pa gen bagay konsa. Se yo t deside. M raple m, j'étais à Martissant. Soudal te gen yon ti pitit ke m p ap site non l men m sonje non l jiskaprezan. Te ka petèt gen 12 an. Men li byen vini, ou konn lè yo di yon timoun byen vini an Ayiti? Li byen vini. Ka gen 12 an alepòk, pral gen 13, 14 an. Gen yon ti bandi te rele Ti Makso nan Gran Ravin. Misye tou kout men ti boul vant li. Ti Makso. M pa konn si towo sa si l te mouri kote l ye m pa konnen. Èske w konnen misye egzije paran tifi a ki sou dal pou tifi a renmen avè l? On timoun 12 an wi. Misye egzije fòk se li ki mennaj tifi a. Paran yo ap plenyen, yo ap bougonnen, yo pa ka refize paske chèf pale. E se egzakteman sa sa bay nan majorite geto yo. Ou gon bèl jenn fi nan zòn nan la, fòk li se madan chèf. Ekoute la sosyete. Gon nèg ki di li Miami. E men l ka Miami ou pa konnen. Sa vle di kisa? Se pou m di n ke jodi a, nou twouve n nan sitiyasyon pandan lapolis ap diminye, ap redui nan efektif, gang yo menm ap miltipliye. E yo enpoze lwa yo, yo fè sa yo vle, yo aji jan yo vle, kote yo vle, e sesi pèsòn pa epanye. Èske n ka fè sa la sosyete? Pou konbyen tan nou la? E sa ki dwòl lan, ou remake w anfas yon popilasyon, bon pa tout non men, sitou la jenès antre giyimè, la jenès, y ap tante mòde dwèt k ap ba yo manje, y ap tante koupe branch yo chita sou li, y ap eseye pete je moun ki avèk balèn k ap fè yo wè pi klè a. Ou konn rezon an? Paske n s on sosyete t parèt zonbifye. Zonbifye, otomatikman nèg politik bezwen itilize nou, yo ba nou tafya, yo ba nou rara, yo ba nou spageti, yo ba nou diri, yo ba nou milgoud, epi n panse tout pwoblèm nou rezoud. E sa t fè, si nou vle rezoud pwoblèm peyi Dayiti, gon seri de moun nou pa ka mete yo, nou pa ka konte yo pami moun ki ka ede n konbat pou n sove peyi a. Paske moun sa yo, yo rele yo des vendus. Se moun ki pa gen dimansyon, ki pa gen kolòn vètebral. Se manje y ap bouske, anyen pa di anyen. Yo pa gen pwoblèm. Depi yo, depi yo jwenn tafya yo. Depi yo jwenn tafya yo, yo rilaks. Se grav, se triste pour le pays. Bon, se la nou te vle rive paske se la n te vle rive. Poukisa se la n te vle rive? Si n pa t vle rive la, gen moun nou pa t ap aksepte rete la nan figi nou toujou. Si n pa t vle rive la, gen moun lè n kwaze ak yo, gon jan n te sipoze trete ak yo. Tankou wè ekip nèg k ap pase sou ekran la a, les sanctionnés. Ou sezi wè nèg sa yo. Ou sezi wi pou wè nèg sa yo. Yo chaje moun k ap defann yo. Tout maten an la, w ap gade w wè gen moun k ap defann yo. Yo gen radyo, yo gen medya pa yo. Sitou medya tradisyonèl yo, k ap ba yo espas, ou konprann, k ap sal sèvo pèp la, k ap fè tèt yo pase pou bon moun. E sa t fè talè m pral nan dosye Guy Philippe la. E se sa t rive peyi a. Se egzakteman sa t rive peyi a wi. Le fè ke nou pa pran responsabilite n, nou toujou parèt an reta sou aksyon yo paske n pa antisipe. E kounya nou met je n byen chèch pou n ap fè makak devan lemond epi y ap ri nou. Ou wè Guy Philippe te nan prizon, misye plede koupab. Sa di li, lè yon nèg plede, pe enpòt sa w pral di m, se la jistis amerikèn, men misye te plede koupab. Si w plede koupab se paske w aksepte fè sa yo te akize w ke w fè yo. Atansyon! Sa vle di ke kounye a w retounen an Ayiti, epi w wè, menm pèp sa a wi, lè yo te arete misye yon pakèt moun, yo di oh, se si misye te se se bagay. Epi menm moun sa yo kounye a, yo pran lari, yo di oh, m tande, m ap tande yon videyo wi, y ap di ban m papa m. Ban m papa m. Gon nèg ki di men papa nou, men papa nou. Se yon peyi difisil. Nou gen, chak jou n ap chache papa, chak jou n ap chache manman. Sa di, finalman n pa konn kiyès ki papa n, kiyès ki manman n, kiyès ki parenn nou. E sa fè n ap toujou pran nan fo papa, n ap pran nan fo manman, n ap pran nan fo parenn, n ap pran nan fo tantin, n ap pran nan tout fo yo. Ou pa wè kounye a se yon mond ki an fo. Tout bagay nou an fo. Anpil medam yo kanpe sou fake. Kounye a menm gason yo nan fo. Yo di m nèg yo, yo douko pi mal pase medam yo kounye a. Yo nan fo tou. Se yon mond difisil.